Hello hello guys, kòman nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni sou chanèl la, Leika. Si se sou chanèl Leika ou tonbe, la belle Leika ou tonbe, byenveni. Si se sou chanèl Nathalie Casimir ou tonbe, byenveni paske m toujou travay vlog mwen yo pou 2 chanèl mwen. Ok guys, nou ka pa wè jan m parèt nwè kounya. Mwen nwè, mwen lèd. Se andwa ke mwen mete kamera, paske pa vrèman gen kote pou kamera te alèz kenbe. Ok, donk, vin ranje kabann nan otèl ansanm avèk mwen. Kòman pou nou ranje chanm otèl yo, guys. Mwen mete fouwo. Guys, nou ka tande bri. Men silteplè gade videyo a, paske gen anpil bri. Si m di e lakay mwen m prale pou m fè videyo, m travay videyo a, m pap ka lage l paske entènèt lakay mwen vrèman lan. Nan travay la m plis alèz. Mwen fin mete premye fouwo a sou kabann nan. Anplis, mwen al mete yon dra. M byen ranje dra, byen ranje li, kase l pou l pa gen pyès pli. Oh my God! Sa machin sa a pase konsa? Pou l pa gen pyès pli ladan. Sa fè m pran tan, m pran le swen pou m byen ranje ti tèt dra, guys. Ok? N ap ranje, n ap ranje, n ap ranje. Ou wè zen? Van nan kò m, machin nan kò m, bri nan lari a nan kò m, mezanmi. M ap fè zòrèy nou fè nou mal, guys. Ok, m te fin ranje dra a, men li chifonnen. Se lè w fin ranje, oh mon Dieu! Se lè w fin ranje dra a epi ou mete, ou pase l, w ale w al pase l. Paske nou konnen dra yo vrèman chifonnen, guys. Apre sa, ou pran tan w pou pase ti tèt dra. Ou pran tan w pou pase yo, pase yo, pase yo, pase. Pandan w ap pase, w ap pase men w pou retire pli yo. Ou pase, ou pase, ou pase. Epi lè w fin pase dra, ou foure li nan kwen kabann nan. Paske dra pa dwe pandye atè. Dra pa dwe ap pandye, guys. Ou pran san w pou byen ranje li. Wè. Ya, ou pran san w, byen ranje l, guys. Guys, vizaj mwen ban m vizaj fatig. Tèlman fatige nan travay la, anfen. Tèlman fatige. Si gon bagay ki plis ke fatige, se sa m ye. Epi, lè w fini, sa se yon fouwo. Sa se yon fouwo pou mete lenn nan. Gad figi m. M pa met filtè non, m pa met anyen. M pa met filtè, m pa met anyen, guys. Oh. Ok. Ou pran lenn nan, koton an, di, paske m poko mete fouwo a, li pa lenn. Ou pran koton an, kenbe pwent li epi w kenbe pwent fouwo a, fouwo koton an, pou w fè l egal pou l rantre anndan l. Egal. Ou fè tou le 4 pati yo menm jan, guys. Li vrèman difisil paske li lou, se pou yon kabann 80 li ye. Li lou anpil. Ti ponyèt mwen fè m mal, nou ka wè jan ti ponyèt mwen piti, li fè m mal. La m te fin ranje li, m pa t montre nou tout pwosesis yo paske videyo a t ap twò long. M fin ranje li epi mwen mete li sou kabann nan. Nou wè jan l chifonnen? Se sa k pral tiye m, fè pla men m fè m mal lè m ap kòmsi ranje pou m ap pase men jan l chifonnen. Toujou bat pou fè nou plen dlo paske se dlo a k ap ede nou kraze pli ki nan kèlkeswa rad, dra, rido, se dlo a k ap ede nou kraze pli a. Donk, m pran anpil tan pou m te pase l. La mwen te fin pase li, epi Men kòman pou retounen foure li. Bat pou sa li menm, kote nou te ka kite bò dra chifonnen, men bò lenn nan ki se dènye pati a, pa kite li chifonnen, fòk li byen swab nan kwen kabann nan. La, mwen fini, m byen ranje li, byen bagay. Kounye a la, n ap fè menm bagay lan pou sak zòrye yo. N ap pase yo tou, guys. N ap pase yo pou yo pa parèt chifonnen. La, mwen te vrèman parèt maladwat paske fil fè an, li twò long. Kab la, di-j. Kòman m di konsa? Kab la twò long, men m ta fè yon fason kanmenm. Epi chalè an k ap leve nan vizaj mwen an, se pa yon bagay ki dous ditou, ditou, ditou. Donk, m te yon ti jan gen pwoblèm la, men m fè m mal, nou kapab wè m gade menm. Men m fè m mal, li gen yon ti boul ladan. Ok. N ap pase sak zòrye yo, byen pase yo, pou yo pa fè pli. Figi m tèlman fatige, guys, m oblije ap bare ti vizaj mwen. Fatige anpil, sèl mwen ki la. Lòt medam yo, sa k deside pa vini, sa yo bay jou lib. Anfen, la n ap pran san nou. Tout sa n ap fè, pran san nou pou nou fè l. Te mèt se pa t lakay nou, pa di e pa lakay nou nou ye, nou p ap fè travay n ap fè a byen, guys. Pou m byen di nou, m te nan travay sa deja, m te fè 15 jou, men se te pou 15 jou yo te bezwen moun. Si toutfwa ke m pa t fè l byen, yo pa t tounen rele m ankò. Nou konprann? Donk, tout sa n ap fè, fè l byen. E nan moman mwen vrèman bezwen travay. Donk, la mwen fin pase li, mwen pral mete zòrye an ladan. Pral mete zòrye a. Se zòrye ki long. Tout bagay yo parèt difisil pou mwen paske se sèlman mwen menm. Lè m fin fè sa, pou m fè sa, pou m fè sa, yo parèt vrèman difisil pou mwen jodi a. But, reziye m, mete grenn nan bouda mwen pou m fè travay la byen. Ok, la n ap swiv, m ap mete zòrye a nan sak li, nan tèt li, m pa konnen. N ap byen ranje li, anhan. N ap byen, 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 byen ranje l. N ap fè konsa pou tout zòrye yo. Lè nou fin foure zòrye a nan sak la, epi toujou veye si gen ti pay, ti plim, bay cheve. Paske moun sa yo konnen cheve pa tèlman bon. Lè yo pran bakchat oubyen kle kou, cheve yo tonbe. Ou mèt lave rad yo, cheve yo toujou kole. Bagay yo, cheve yo toujou kole nan dra yo. Nou konprann? Lè konsa fòk nou byen gade, verifye pou lè lòt moun vini, pou sa pa ba yo pwoblèm. Jan nou wè m fè l la, se konsa mwen fè li pou toule kat zòrye yo. M ap ranje yo byen la pou m ka al mete ti piti ki ap parèt pou dekorasyon an nan mitan. Men li, konsa m wè l parèt. Apre sa, m te wè, nan lè m ap gade l, m te wè l te yon ti jan maladwat, ba l bagay. Mwen ale, mwen al reranje li. Ok. Sa m pa konnen non l. Si m di nou m konn non yo, se pi gwo peche. Mwen pa konnen non l, men se dekorasyon. Mwen t ap ranje li pou m te ka fè modèl, m pa konnen. Te ka fè ti modèl nan mitan kabann nan. Pran san nou byen ranje l. Mwen se figi m mwen renmen. Tèlman fatige. M gentan ranje 6 chanm. Tèlman fatige. Fatig la pa anyen. Se lè ke w ap pase tout sa k sou kabann yo e la fatig la sòti. Apre sa lòt yo pa anyen. La, m pa konn kòman sa rele. M pa sonje non l nan. M pa sonje non l. Mwen mete li pa anba bò kabann nan. Anba kabann, non. M pa konn, anba kabann nan, m pa sonje. M pa konn kòman m di l. Men kòman li vin ye. Malgre sa m te wè li chifonnen, dra pa t byen pase, lenn nan pa t byen pase, paske li te chifonnen twòp, men m te kòmanse fè m mal. Ok, sa se bagay nou pral pran pou nou mete nan douch yo. Toujou verifye si sèso yo la. Te mèt se 2, 3 sèso pou nou mete. La, mwen mete papye. Anhan. Lè m fin mete papye, m ale, m al mete lòt akseswa yo. Sa ki nan sa ki se shampoo, rinse, air conditionné. Mezanmi, hey! Men m al di air conditionné. Ah, guys, m fatige. Pawòl yo ap tonbe, pa tonbe dat non. Premye sa mwen mete ki nan ti bwat la, se yon sòt de bone. Si moun nan pa ta anvi mouye cheve li, ou kapab mete nan tèt li. Apre sa, lòt rès yo nou wè m mete anndan, nan douch la menm, se li gen shampoo, li gen rinse, li gen yon lòt bagay ki pou fè cheve a kòmanse sesi sela. Answit, sa yo se sèvyèt. Nou sipoze toujou, nan kote m ap travay la, nou sipoze toujou mete 2 sèvyèt nan douch yo. Paske moun sa yo te rele pou di konsa ke y ap vini, nou gentan konnen se 2 moun, nou mete 2 sèvyèt nan douch la. Anhan, epi nou mete yon ti sèvyèt, men, apre nou fin mete 2 gwo sèvyèt, nou mete yon ti sèvyèt men. Se konsa nou ka, mwen kase sèvyèt yo, m toujou ap di nou, mwen konfonn, guys. Nan, eskize m, se fatig la k ap tiye m konsa, ke m pale konsa, men fòk mwen lage videyo a. Nan, eskize m. Nan pwochen videyo, m ap asire m ke m ban nou bèl ti pawòl. Ok, cheri doudou m yo. La nou fwen fini, la nou pral mete kapèt, kapèt, kapèt devan miwa la. Lè moun nan fini pou li kanpe, pou dlo ankò l dese tonbe. Pa konnen. La men sèvyèt papye. La m pa t gade, m te mete 2 aplikatè, se youn pou li ye. Ok. Se youn pou li ye. Men ni, men ni, men ni. Men kòman douch la ye. Vwala. Men kote m te mete lòt shampoo, bagay, sesi, sela. Men sèvyèt men an. Men kapèt la. N a di m nan kòmantè kòman nou wè. Kòman nou twouve yo. M pral netwaye miwa a. Zanmi Jezi Mari Jozèf. Oh! Fatige, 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 m fatige, m fatige, guys. M fatige. M pa janm pa fè grimas. M toujou ap fè grimas. Gad gwosè bouda m. Bouda m gwo, wi. Bouda m gwo, hein. Ok. La, ti frijidè sa, nou sipoze, nou toujou, nou m pa konnen. Mwen, nou dwe toujou verifye si li gen dlo. Nou sipoze mete 2 dlo ladan paske se e pa dlo nou konn wè nan po moun konn abitye bwè a, kòm pa t gen, m pa t moutre nou. Verifye si tout bagay ok. Remote control, bagay sesi sela, yon chèz, ok. Ti bokit sa n ap gade lòt bò a, li sipoze toujou la. Lè moun nan gen yon fatra nan men l pou l pa lage l atè a. Paske l p ap bon pou mwen ansanm avèk yo. Ok? Non, l p ap bon pou mwen ansanm avèk yo. La, mwen ale m al fèmen rido yo. Paske vlog la fini la. Ok? Vlog la fini la, m pran telefòn mwen. M ap filme, m ap gade si sa mwen. Oh, gwo pati m pa mete. Si w wè sa, m p ap tounen ladan ankò non. M p ap tounen ladan ankò. La rete pou yon lòt videyo. Pati kote m t ap flite bagay santi bon andidan chanm lan. Pati sa m pa wè l. Ok guys. Mèsi pou pasyans nou. Mèsi. Avèk ou menm ki pral gade ti tèt videyo sa. Mèsi. Bye bye. Au revoir.